Sa m anvi di, ça me fait pleurer d'avoir vu les gens qui dorment dans les pompes avec plusieurs des galons jaunes dans la main qui recherchent des gaz. Tous les pompes kounye a, ce sont des kay pou les gens dormir. Ça me fait triste. Avant-hier, j'ai acheté un gallon de gaz pour 150 dollars. Ça me fait fou d'avoir acheté un gallon gaz pour 150 dollars. Ça me fait pleurer. J'arrive pas même dormir dans les yeux. Ok, bon, kisa w ap fè ou menm? Sa m ap fè, se pou nèg yo aranje gaz lan pou m fonksyone nan lari a, paske kounye a la, tout tan yon moun bay 50 dola, m p ap pote l sou yon moto al Petyonvil, paske m achte yon galon 150 dola. Poukisa ou oblije aksepte achte yon galon gazolin 150 dola? Paske fò m fonksyone, fò m manje, fò m jwenn kòb pou m met nan pòch mwen pou m manje. Ça me fait triste, ça me fait pleurer. Ok, ou jis ap kontinye achte gaz la 150 dola, epi sitiyasyon ap rete konsa? Se maten la, menm jwenn ou pa ka jwenn li nan lari a pou 150 dola.